Ale, cheri m ale, tan pou m chanje a pase. Cheri m ale, m ale. Ou satisfè? Bonswa tout moun. Byenvini sou Pi lwen ke lorizon, yon espas kote nou pral pale de obstak, de rèv. E jodi a la nou gen mwayen plezi pou nou prezante n yon atis ki alafwa aktè e chantè, yon konpozitè an swa, yon antreprenè, jodi a ki sou plato Pi lwen ke lorizon. Tout moun t ap anvi fè konesans avè l, pa vre? Jodi a la, e ou sou Pi lwen ke lorizon, Mistè Kle, alyas Ti Frè Divèfik. M swete w alèz, trè konpreyansif, dayè w lakay ou, ou nan cho ki pi cho a, ou avèk animatè pa w la. Monchè Kle, kòman w ye? Di m non, sa k regle menm? Jis avan m reponn ou, m ap salye tout fanatik yo. Tout dabò, mwen anfòm. Non, si se pou anfòm, mwen vrèman anfòm, men sa k regle menm? Ebyen, nou la n ap kenbe toujou menm swivi yo. Monchè, dènye tan, gen plizyè moun ki toujou ap mande m enfòmasyon de ou, men m te di aske m ap envite w sou plato a, pito se ou ki vin bay dènyè enfòmasyon ke w genyen yo. Moun yo ta anvi konnen kote w soti, ki vrè non w, ki sa w fè apre entèprete mizik. Yo konnen w te fè yon ti tan nan sinema. Nou pral pale tout sa yo. Pa sa? Dakò. Enben di moun yo an gwo non menm, ki kote w soti, kòman w rele, ki vrè non w, ki fanmi w, tout sa. Bon, vrè non pa m se Ecclésiaste Séléco. M fèt Ansafolè nan yon zòn yo rele Diti. M panse se tout sa. Se sa, Ecclésiaste Séléco alyas Ti Frè D-Perfect. Ecclésiaste Séléco, premye kesyon m ap poze w, di m non, kòman relasyon ou menm a D-Perfect te kòmanse? Paske sou tout rezo, nou remake se yon sèl deba k ap fèt, ou sanble a D-Perfect, ou se ti frè D-Perfect, ou menm an swa, eksplike an gwo e an laj fanatik ou yo, èske vrèman D-Perfect se frè w tout bon vre? Monchè, m ap ba w yon ti kout rale paske istwa trè long. D-Perfect, kijan relasyon m avè l ye, se an 2021, m te tonbe nan entèprete mizik a gran frè a, men tout moun yo ap poze m kesyon, èske se frè m li ye, èske se frè m li ye, men mwen menm m toujou di yo, sa rete pèsonèl. Men èske an vrè wa D-Perfect, èske ou konn poze papa w kesyon sa, oubyen manman w an swa, e ki D-Perfect, èske se bon frè w li ye vrèman? Menm wè w gen resanblans misye. Wi, chak, pa se goud m poze yo kesyon an, men senpleman, yo mete m alèz, se mwen menm k ap kenbe pèsonèl. Men w pa janm antre an kontak ak D-Perfect pou sa? Non, nou konn pale wi. Nou konn pale. E gen kèk kesyon m anvi poze w apa de vi pwofesyonèl ou, si toutfwa ou pa t yon atis, kisa w panse w t ap ye nan vi a? Biznismèn. Èske w eseye deja, oubyen w poko eseye, oubyen w gen vizyon sa a? M eseye. Èske l mache? Wi, li mache, men nan menm moman m ap pale ansanm avè w la m lage. Non, men m panse si w eseye yon bagay ou wè l mache, m pa wè pou ki rezon w oblije lage. Anben, ou konnen kijan lavi a ye. Sa ka rive wi. Aktyèlman la m ap pale, aktyèlman la m ap pale la, m ap akselere nan entèprete mizik a gran frè a pi fò nan moman. Men èske tankou lè w entèprete mizik D-Perfect yo, sa k pase? Èske ou pa janm tag D-Perfect? Èske D-Perfect pa janm rele w? Monchè, se pa menm mwen ki tag li. Fanatik yo tag li pou mwen anpil. Fanatik yo, bon, m wè fwa pase mizik ki te fè ansanm avè Dina, m te entèprete yon ti bout ladan. Ke li ke Dina, yo toulede te poste wi. E ti frè D-Perfect, m gen yon grenn kesyon pou ou. Kisa k te pouse w al entèprete mizik D-Perfect, jis sa koze yon gwo skandal sou rezo a, di w se frè D-Perfect? Èske se yon moun ki te enfliyanse w sou sa? Oubyen se pèsonèlman ou leve yon bon maten epi w fè sa? Monchè, m pa konnen si w konnen sa, nan sinema m te ye anvan. M te nan sinema avan. Se an 2021 m lage yon ti videyo. Lage m lage ti videyo an. si gen 90 kòmantè, m jwenn 91 ki k ap di m konsa ke m gen resanblans ansanm ake gran frè a. Kounye a la, m fin fon ti mete sinema de kote, m tonbe nan entèprete mizik a gran frè a. Se konsa l ye. E sa, ok, sa k te enfliyanse w avan nan kesyon sinema, sa k enfliyanse w? Ki atis kòmsi ki te pouse w antre nan domèn sinema? Jeff Trawa. Èske se yon, ki wòl misye te jwe kòmsi ki te atire atansyon w nan sinema? Wòl kote l ap ba moun yo pou mafya, sa vle di misye entèlijan anpil. Pa gen yon fason ou ta abòde l. Sou kwochi l ap mete w dwat e l ap bon sou ou. Ok, e ki wòl ou renmen nan sinema, men w pa t janm gen chans jwe, ou ta anvi jwe? Aktè prensipal. Ou poko janm eseye fè l? Non. Ok. Ki wòl ou pa renmen nan sinema? Wòl m pa renmen. Sa pa vini, sa pa vini nan lide m. Èske w pa sonje nan vi pwofesyonèl ou, e yon bon moman, ou te trape de moun ki t ap kontredi sa w ap fè, sou pretèks ke sa w ap fè a p ap pote fwi? Oh! Pa pil e pa pilye. Lè m kòmanse nan ap fè ti videyo tankou sou domèn bagay sinematik la. So, tout zanmi ki te ansanm avè m ap enkyete pou mwen paske yo di konsa, nan kisa m rantre la? Hein? Yo jis pote fanmi mwen yo rapò, yo di konsa, yo pa konprann sa k ap pase paske m fou. Yo wè m ap fè yon de seri bagay, m ap rale telefòn, chache moun pou m ap fè, pou m ap fè yon de seri grimas. So, se aprè yon de twa kat mwa, tout zanmi yo ki t ap di konsa, apa se moun fou m ye a. Yo vin jwenn mwen. Se aprè de twa kat mwa, yo konprann sa m t ap fèt la. Ok. E ki bagay ki fè w kriye an kachèt? Bagay ki fè m kriye an kachèt? Lè moun achte machandiz nan men m, yon semèn pase, de semèn pase, yo pa vle peye m. Ki move souvni ki rete pou ou nan kesyon biznis? Move souvni. Ou kwè m te ka pale bagay sa? M pa kwè esansyèl pou m ta pale. Èske w raple w nan mwa mas ki sot pase la, ou te gen diskisyon ak yon machann, pa vre? Egzakteman. Jis avan, jis avan, jis avan. Kijan w fè konnen? Èske yo, èske, kijan w fè konnen? Ebyen, m gen chinwa atè a. Ou etidye franse? Non. Avan yon atis kòmsi vini sou plato a, m gen de moun m mande de enfòmasyon sou atis la pou m konnen èske moun sa se yon moun serye li ye, kisa l antame, kisa l fè, èske ki pwofesyon l genyen. Èske w konprann? Dakò. Men apa de mizik e biznis, èske w pa gen lòt pwofesyon ke w fè? Pwofesyon? Non. Men, eskize m wi, ou sot poze m yon kesyon m wè ou ale kite l. M pa konnen, eskize m wi. Ok, kiyès kesyon an? Kote ou di m konsa, nan mwa mas. Nan mwa mas ki sot pase la, ou te gen yon diskisyon ak yon machann. Se pa mwen ki dwe dekòtike egzakteman sa w te gen a machann nan, se ou ki t ap viv fè yo. W ap eksplike an gwo e an laj pou klamè piblik k ap sikile a sispann. Monchè, pou m byen di w, istwa tris wi, paske m vin twouve bagay sa inesplikab. Si w santi w pa an mezi pou reponn kesyon an, n ap pase sou sa. Inesplikab. Ann ale, ann avanse, ann nou kite sa. Etan done w te nan sinema, ou nan entèprete mizik, si w ta bay yon ti jèn yon konsèy, si ti jèn nan ta anvi antre nan sinema, nan mizik, ki konsèy ou t ap bay ti jèn nan? Konsèy m te ka bay, ou menm ti jèn k ap gade entèvyou sa, so, ou menm ki ta bezwen, ki ta vle rantre nan domèn sinematik la oubyen mizikal la, pa okipe okenn moun k ap trete w de moun fou, k ap trete w de sa ki pa bon. Paske objektif la, ou ou sipoze kenbe akselere ladan, paske sa ou ap fè a, demen si Dye ve, li ka sèvi w. Tankou mwen menm, jodi a, moun yo ki konn ap trete m de moun fou an, sa m ap fè a, li sèvi m. Dakò? M pa konnen si w dakò ak sa m di a. Non, egzakteman, sa se sa k nan panse w, ou oblije degaje santiman w genyen an. Èske w konprann? Men apa de entèpretasyon, èske w pa gen lide kòmsi pou fè pwòp mizik pa w? Se pou sa m chaje mizik e m chaje, an nou di konsa, moun ki nan yon level ki pi wo pase m, k ap ekri m e ki rele m pou yo mete m sou mizik, yo di konsa l ap jere tout bagay pou mwen. E m gon grenn bagay m pral mande w pou fè pou mwen, petèt m pa konnen si eta despri a nòmal. E sou TikTok la, m toujou remake w ap entèprete mizik D-Perfect yo trè byen, men sou plato a an swa, e m t ap anvi ou entèprete yon mòso mizik D-Perfect pou nou. M panse si sa p ap deranje w. Alèz! Men gran frè a chaje mizik wi, m pa konnen kisa ou ta vle m ba w. Non, w ap chante sa k nan lide w. Ebyen, m ap ba w sa m te fè hit ansanm ak Jun Kerry Smith e Hit Magazine yo. Sa w vle fè? Sa w vle fè? Men èske ou ta renmen m kanpe an gran frè a? Non, jan w vle kanpe, se ou k atis la. Jan w vle kanpe, konsa w ap kanpe. Pa gen pwoblèm, m ap kanpe an gran frè a. Ou pa konn sa k ap fèt la non? Non, se ou k pral fè l. Se pa yon bagay mistik w ap fè. Sa se hit la. Yon mizik konplè oubyen? Jan w vle fè l. Jan w vle fè l. Sa fè lontan m gen kontwòl ou, sa fè lontan m ap bon sou ou. Lè w panse w ap byen jwe, poutan se mwen k ap jere. M ale, cheri m ale, tan pou m jwe a pase. Cheri m ale, m ale. Ou satisfè? Non, ou byen pase jiska prezan. Men poukisa ou pa deside fè mizik ou pèsonèl pito? Sa ap vini. Ou mèt rete. Ok. E ti frè D-Perfect, m gon kesyon pou ou. E nan 24 è, si yo ta di w, apre 24 è w ap mouri, ki kantite bagay ou t ap gentan fè nan 24 è? M ap mouri? Wi. Poukisa se kesyon sa ou poze m? Èske ou konnen si yon moun mouri l ap revini ankò? Non, se jis yon kesyon. Si apre 24 è w ap mouri, nan 24 è sa, kisa w t ap gentan fè? Ban m mete w alèz. Ou konn tande l ap pale de mòg? Wi. M poko konn chemen mòg. That's it. Se jis ke m demoutre w di konsa kesyon sa ou poze m nan, m p ap ka reponn ou, m p ap ka reponn ou li, e ou fè m pè ansanm avè l. Paske depi yon moun w ap pale m de lanmò, èske se pou sa ou te chwazi rele m la menm pou w pale m de lanmò? Non, se pa egzakteman sa, men kesyon an enpòtan sou plato a, m oblije poze w li. Si toutfwa w santi w pa alèz pou reponn kesyon an, M pa alèz m reponn li. N ap pase a yon lòt kesyon. M pa alèz m reponn li. Apre 5 an, kòman w wè tèt w nan endistri mizikal la, poukwa pa nan menm endistri sinematografi a? E kòm etan done nan moman an m plis wè w aktif sou kesyon mizik ke sinema, petèt m pa konn rezon an, men kòman w wè tèt ou apre 5 an? Frè pa m, m byen di w, m santi w ale twò lwen paske 5 an twòp. So, m te ap pale ansanm avèk yon fanatik k ap jere yon de seri bagay pou mwen. Depi ou ta tande atis la gen nimewo entènasyonal, ou mèt konnen tout bagay ap posib pou li nan domèn mizikal la. Èske w viv de sa w èske w viv de sa w ap fè yo deja? Tankou ki? E, tankou nan domèn mizik oubyen sinema, èske w fè kòb avè yo? M poko fè kòb sou, m poko fè kòb, malgre ou wè m fè yon pakèt hit sou TikTok, gon pakèt medya ki poste, men m poko fè lajan ansanm avè, m poko fè lajan sou entènèt la. Ti lajan m fè, se lè m al jwe wòl nan sinema yo ake nan bagay mizik la, So, m ka kwaze ansanm avè yon moun nan lari an la, li ka di, O! Se pa ou menm ki ti frè D-Perfect la? Sa w ap fè la? O, m renmen w, men kisa m fè w kado. Se konsa m fè mizik, se konsa m fè lajan. Men m poko fè lajan nan sou entènèt la. E pandan w ap entèprete mizik, si tout fwa yonn nan gang ki pi pwisan nan peyi Dayiti ta mande pou entèprete yon mizik nan zòn pa ou pou li, a di y ap fè yon pwogram, ou menm pou vin entèprete yon mizik, ki reyaksyon w sou pawòl sa? Ah, monchè, m pa konnen bagay sa yo. M pa konn bagay sa yo. Ann pase nan yon lòt bagay. Non, èske w ta prale oubyen ou pa ta prale? M pa ka reponn kesyon sa. Frè m viktim manman, papa, menm moun, menm san ansanm avè m viktim, m pa, ann pase sou sa. Ki konsèy ou ka bay yon jèn k ap viv Ayiti nan moman pandan peyi a ekstrèmeman difisil ekonomikman epi sou le plan sosyal tou, peyi a vrèman, vrèman devaste? Ki konsèy ou ka bay yon jèn ki pa deside kenbe zam, ki deside ap kenbe liy li malgre vi ekonomik li pa satisfè, l ap viv vi a jan vi a ye a? Konsèy m ap bay, li ka chwazi fè tankou mwen menm, tankou ou menm, paske mwen menm k ap pale ansanm avè w la, m te ka chwazi kenbe zam. M te ka chwazi fè yon pakèt bagay ki lèd. Daprè jan m viktim nan yon de seri bagay. Men, m rete, m kenbe lin nan dwat. Paske m konnen peyi a p ap rete konsa. Èske se konsa nou te vin jwenn peyi an? Non, nou pa t jwenn li konsa. Mwen, m rete kwè ke se pou li kenbe paske peyi an p ap pase tout tan konsa. Nou p ap nan kouri chak jou konsa. Yon lè tout bagay ap fini wi. Se sa m te ka di. Ok. Si tout fwa w ta politisyen, ou ta majistra nan komin w ap viv la answa, kisa w t ap premye fè kòm bezwen pèp la nan moman? Politisyen? Ban m pa rantre nan bagay ki hors la loi. M ap rete, m rete nan lin pa m nan. Sinema, mizik. Ki dènye pwodui w ap prepare la ant sinema oubyen mizik e fanatik yo ka di y ap ret tann ou pou yo konn ki dènye pwodui, paske sè dènye tan nou pa vrèman wè w sou rezo ankò e Hit Magazine te konn poste w men m pa wè sa fèt ankò. Petèt m pa konnen se paske w pa pwodui. Èske yo ka ret tann yon feedback de ou? Wi, yo ka rete, yo ka ret tann yon feedback de mwen paske nan moman la m vin pa pwodui. Sa k fè m pa pwodui? Paske m vle kanpe an gran frè a nèt. Men, m poko prè. Men, pi devan, n ap jwenn bagay yo jan yo bezwen l lan. Èske w pase, kòm anpil brother toujou ap plen sa, èske w pase etap sa deja nan vi w? Ou sibi yon dram nan lanmou kote pèsòn moun pa ka, poko janm eseye sibi? Ou konnen m gen anpil moun k ap swiv mwen? Ok. M p ap ka reponn kesyon sa non. Paske san ka tounen dlo, e dlo ka tounen san tou. Si w ta va antre nan yon otèl ak yon fi, epi pandan w rive anndan otèl la, ou jwenn madanm ou ak yon nèg, ki ta va reyaksyon w? Si m ap rantre nan otèl ansanm avè yon fi, m jwenn madanm mwen ansanm avè yon lòt nèg nan otèl la. Si m ta gen madanm oubyen kijan, pale, fon ti esplike m, pale. Non, se pa si w ta gen madanm. Madanm pa w la, si tout fwa ou menm w ap antre nan otèl ak, bon, ban m di, ak mennaj ou, lè w rive anndan otèl la, ou jwenn madanm ou, madanm ki nan kay ou a, ak yon lòt nèg anndan otèl la. Ki reyaksyon w anndan? Kèt. Ou poze m de kesyon len dèyè lòt la. Èske se pyeje yo voye yo vin pyeje m? Non, m pa pyeje w. Ebyen si ou pa pyeje m, m pap ka reponn kesyon sa non. Paske m sot di w sa nan premye kesyon an deja. M pa vle pou san tounen dlo epi dlo tounen san. Ok. Wa fon ti koupe pou nou wa. Pa rapò bèl prestasyon w sot bay la, m panse l t ap enpòtan si w te ban nou yon dènye moso ankò. Yon lòt entèpretasyon ankò, m panse l t ap yon ti jan mye. Men ta sanble w renmen gran frè a menm jan ansanm avè m. Non, D-Perfect se yon atis e de lwen m vrèman adore de tanperaman e fason misye vann tèt li sou rezo a. Misye moutre w aske li son sipèsta. Li son sipèsta e li son moun tou ki gon lwayote lakay li. Se vre mwen a misye pa gon lyen damitye, ni nou pa konn pale nan telefòn, men de lwen lè m ap gade l sou rezo, so it's good man, it's good antanke brother man ki mete tout may sa brother pou l ap fonksyone, pou l ap viv, malgre tout sa y ap di de li sou rezo a, but son moun a felisite man. E son modèl kòmsi ou genyen son bèl modèl, son moun ou pa janm tande non l nan vye bagay sou rezo a, so D-Perfect se yonn nan atis kòmsi m tolere anpil menn. Ebyen m ka di w konsa m avè gran frè a pa gen okenn diferans non. M tolere misye anpil. Non, se remak sa m fè la. Ok. Mwen pa rayi pèsòn, ni mwen pa la pou mande. Tout sa k fèt se pon rezon. Se pa mwen ki pi pafè nan mond sa. Pa jwenn moun sou latè retire m nan lanfè. Mwen sèmante mwen p ap pran frap ankò. Mwen se yon zefele. M pa konn si w satisfè non. W ap frape byen la wi man. Ou konnen. Yo, e ti frè D-Perfect, nou rive nan yon moman kote nou dwe mete yon fen ak show a. Tout kòmansman gen yon fen, n ap oblije klotire. So, nou te kontan resevwa w nan show a, nan Pi lwen ke lorizon, jan nou te gentan konnen l deja. M panse se pa premye fwa w ap vini, w ap gen pou w repase ankò. So, n ap gen pou n pale plis. Ebyen, deja, m ap di w mèsi. Epi tou, m ap tou di tout fanatik mwen yo, Pi lwen ke lorizon, se cho pa m, se cho pa w. Se cho pa yo. Depi ou wè m pase sou li, gen bagay, hein, la m ap mande pou yo ay sipòte cho a, ou deja konnen san yo, cho a p ap vanse. Fanatik pa m yo, si n ap fè 90 pataj ansanm avèk entèvyou sa, m ap mande pou nou pase sou chanèl pa gran frè a pou nou bay 90 abòne. Nou konnen m renmen nou anpil e m konnen nou renmen m tou. A bon atandan. E m ap di tout gran fanatik yo sa, si tout fwa ou menm ou ta bezwen make mayo, pa neglije antre an kontak ansanm avè nou nan 46 46 19 62. Ou menm ki gen òganizasyon, ONG, ou gen kèlkeswa enstitisyon, ou ta bezwen fè pwomosyon, ou ka antre an kontak ansanm avè nou. Ou ta anvi nou fè de fòmasyon pou ou sou kèlkeswa domèn, teknik Windows, e dechè plastik, e tout sa yo, e fòmasyon sou serigrafi, ou ka antre an kontak avè nou, 46 46 19 62, ou menm ki bezwen yon bon savon pou retire tach, pou retire po, e PJL ap di ou pa ezite tcheke l, l ap fè tout sa pou ou. Ou menm ki bezwen galon likid, pa neglije antre ansanm avè nou an kontak. Ou menm ki bezwen ti poul ou an gwo e an detay, pa kès, pa sak, pa neglije tcheke Roselène Bon Poul, se la w ap jwenn tout sa w bezwen. Nou te gen avè nou ti frè D-Perfect ki te pase yon trè bèl entèvyou, ki te pale de li an gwo e an laj, de karyè l, de kòman l te kòmanse, ki echèk, ki sa l sibi nan domèn atistik la, sou le plan mizikal e sou le plan sinematografi. Jodi a nou t ap eseye wè ansanm kisa n te ka fè. Ou menm, si w ta enterese pou patisipe nan show a, bon, ou ka antre an kontak ansanm avè nou. W ap fè sa pi rapid, n ap jere sa. Pi gwo sponsor n genyen, se ou menm ki pral gade videyo sa, ki pral pataje l, ki pral bay yon like, ki pral fè l rive kote l pa ta dwe rive. Mèsi, ou konnen m renmen nou, se te avè nou, Julio Charles, l'animateur de Pi Lwen Ke Zye. Dèyè kamera, mon frère Rigaud Joseph.